Salut tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? M deside fè videyo an la jodi an, paske m wè la vrèman bèl. E videyo jodi an se pou reponn kèk moun ki ap repwoche m anpil, di m ke yo pa satisfè. Li p ap fasil pou yon telefòn tankou telefòn Carel reponn tout moun an menm tan. Rezon. Imajine w nan yon moman, 20, 30, 40, 50 jiska 60 moun ap rele w nan menm moman. Li pa fasil ditou. Premyè rezon an se sa, se youn aprè lòt, pafwa menm mwen m bezwen fè yon apèl m pa kapab, mwen bezwen li yon odyo m pa kapab, fòk se entènèt lan mwen dekonekte ok pou m ka reponn kèk odyo, sinon apèl ap, chak lè apèl monte li koupe odyo an. Se sa k fè ke anpil moun toujou ap repwoche mwen ke lè yo rele m m pa pran apèl, e yo ekri m m pa fè yo repons. Lòt bagay ankò, lè ou voye yon odyo ban mwen, sa ka rive m ap reponn odyo an, ok. M ap reponn odyo a, pandan ke m ap reponn odyo an, m ap li odyo, m ap tande l, epi yon lòt moun sone m, li koupe odyo an. Men moun sa k te rele m pou yon ka ijan, pou m verifye yon bagay pou li oubyen pou m fè yon bagay pou li, kisa m fè? M oblije kite odyo a, m al pran l. Men si m pa t save nimewo moun sa oubyen m pa t gen, li tou pèdi. Depi vòl 14 oktòb lan fin fèt, m pa konn kijan m ta rele sa. Tèlman gen moun k ap ekri m pa jou. Si nou kwè m manti, m ap met yon screenshot la. 2000 mesaj ou mèt, m pa konn kòman pou ta zela yo menm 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 menm. Malgre ke mwen konn fèmen entènèt telefòn nan, n ap reponn sou WhatsApp pou n reponn moun ki te ekri avan yo, li pa sifi. Telefòn mwen pa janm pa nan men m, mwen pa janm p ap reponn mesaj. Vwa m pa t gwo konsa. Se apèl ki gate vwa m, m te gen yon ti vwa fen. M pale anpil, menm manman m konn gen pwoblèm avè m, li di m pitit w ap eklate, depi maten w ap pale, sa koupe l ou pran sa, sa koupe l ou pran sa. Mezanmi, pa gen moun ki renmen pale avèk kliyan tankou m. M pa yon moun ki inyoran, m pa renmen inyore moun. Se pa fòt mwen, se kapab m pa kapab. Moun yo anpil. Ou ka wè sèl ou menm ou rele ou panse se sèlman ou menm. Se pa vre. Gen anpil moun ki gen menm pwoblèm avè w ki bezwen pou menm bagay, sitou afè bagay regwoupman familyal lan. Epi tou gen mesaj pandan m ap m fin reponn moun nan wi, m fin li mesaj lan pou m fè l repons yon moun rele m, m tou pèdi moun sa. Pase, pase, pase m pa ka jwenn moun nan paske m pa ka save tout nimewo. Si m chita ap save, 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 telefòn mwen ap rive yon lè. M sot konfime telefòn mwen la, nimewo m save sou telefòn mwen an 12000 kontak sou WhatsApp lan. E si m t ap save tout moun ki rele m? Depi oktòb m pa save nimewo ankò prèske. E kèk grenn moun konsa m save nimewo yo. Paske yo anpil. Gen moun ki di konsa, oh m pa janm rele nan yon biznis brezilyen pou pa gen moun pou pran apèl. Ou pa di l vre zanmi. Se pa vre. Wè, gen antrepriz m konn rele, m fè 2 zèdtan nan call center, sitou Copa Airlines. M konn rele nan Copa. M p ap konpare m a Copa. M ba w yon egzanp. M konn rele nan Copa le maten lè m bezwen fè yon chanjman oubyen lè m bezwen fè yon bagay. Fè 2 zè de tan nan call center avan pou yo resi pran l. Telefòn nan ap sone jamè pran. Men pa gon moun ki pral chita fè 2 zè de tan ap sone Carel pou pa jwenn mwen. Ou ka rele m la, ou ban m 2 apèl, apèl manke, w ale aprè yon lòt dat ankò w tounen. Se totalman diferan avèk lòt yo. Mwen pa inyoran, m p ap janm inyoran, mwen renmen tout moun, m se yon moun ki trè sansib e m toujou prè pou m ede moun, men se imen m ye. Si w te nan plas mwen, okontrè, ou te ka fè pi mal. Ok? Beijos!